Sa k ap fèt tout moun, mwen espere ke nou tout anfòm avèk Jezi. Jodi a mwen kontan anpil pou m retwouve nou nan yon lòt bèl videyo. Videyo mwen gen pou nou jodi a se kote mwen pral montre nou kòman mwen prepare yon ji detox ki pèmèt mwen toujou rete an sante e ki pèmèt vant mwen toujou rete plat, mwen pa genyen gwo vant. Non sèlman mwen pa gen gwo vant, mwen rete ansanm avèk gwosè nòmal mwen. Sa vle di, mwen toujou prè pou kèlkeswa okazyon ke li ye a. Ok, mwen pa gen pwoblèm pou m gentan kouri pou m al nan kase vant, pou m al pèdi pwa, tout sa. Mwen toujou prè pou kèlkeswa okazyon an, jan m di w la. Ebyen, mwen pral pataje ji detox sa ansanm avèk ou. Ou kapab fè l tou si toutfwa ou enterese pou ta kase vant ou, oubyen ou ta renmen pou vant ou ta rete plat. Ok, w ap gade sou tab mwen an, w ap wè mwen genyen jenjanm, mwen genyen kawòt, mwen genyen seleri, mwen genyen epina blan. Nan lang blan sa nou rele baby epina a, se li menm. Apre sa, lòt bagay m ap itilize ki se anana. Rezon ki fè ou wè koulè anana pa m nan parèt konsa, se paske mwen renmen l konsa. Ji detox m ap fè a, li pa dwe genyen sik ladan l. Paske si toutfwa ou ta vle pou vant ou pa gwo, oubyen ou ta vle diminye sou gwosè w, ou dwe redwi sou kantite sik ke w ap pran pa jou. Seleri se youn nan bagay ki genyen anpil dlo. Si toutfwa ou pa gen seleri, ou kapab itilize konkonb. Konkonb ansanm avèk seleri, yo genyen 95% dlo ladan yo. Pa bliye, Bondye fòme kò nou a 70% dlo. Plis ou mete dlo nan kò w, ou bwè anpil dlo, plis kò w ap byen fonksyone, w ap wè po w vin pi bèl, w ap wè w ap panse pi byen. Se sa k fè ou dwe pran anpil dlo. Tankou mwen menm, mwen bwè yon galon dlo pa jou. Mwen bwè anpil dlo, timoun. Mwen gen yon app sou telefòn mwen, depi lè a rive pou m bwè dlo, li fè m konnen pou m al bwè dlo. Ok, ou kapab fè sa osi, epi w ap wè kò w vin fonksyone nòmal, ou p ap nan koze gwo vant, ou p ap nan koze yon gwosè ki twòp pou ou detanzantan pou w ap chèche bagay pou pèdi gwosè. M ap mande w, ou kapab ale al eseye ji detox sa a, epi apre w ap retounen anba videyo sa a pou di m mèsi plizyè fwa. Ji detox sa a mwen fè a, mwen pa fè l nan blendè. Men ou menm li pa yon pwoblèm si toutfwa ou pa gen yon juicer menm jan ansanm avèk mwen, ou kapab fè l nan blendè. W ap gade la, mwen fè 6 ti boutèy, chak maten mwen leve, mwen pran yonn avan m manje. Ok, se konsa w ap fè pa w la tou. Mwen garanti w ap wè vant ou ap vin nòmal, w ap vin gen yon gwosè nòmal, kò w ap vin fonksyone trè byen, w p ap nan koze malad fasil. Pa bliye abòne, pataje, se te zanmi w Vanessa, n ap wè ankò nan yon lòt ti videyo. Bye!